Zanmi oditè, oditris, bravo paske se yon bagay mwen pa fèt nan peyi Dayiti ase lontan. Kote jan n ap gade nan videyo dèyè m nan la, se pa ni Repiblik Dominikèn, se pa ni Lèzetazini, e pa ni le Kanada, se lakay nou an Ayiti pandan wikenn nan evenman sa li te pwodui kote moun Okap t ap selebre 252 zyèm anivèsè vil Okap, kote te gen yon gwo kokenn evenman tankou jan n ap gade la, te gen yon dine an blan komite a te reyini, plizyè, prèske prè de konbyen mil moun te la, vin selebre, se te vrèman, vrèman yon big, yon gwo pati, se pa yon ti mens afè, tankou jan n ap gade la, anpil DJ, anpil moun te debake an blan, yo te respekte pwotokòl la, e anpil kòb, anpil bagay t ap boule nan vil Okap, sa vrèman ban m yon plezi, paske gen anpil fwa ke n ap kòmanse yon evènman, kèlkeswa se sou Solèy, sou Lakay TV oubyen sou lòt chanèl, nou toujou ap kòmanse li pa bagay negatif, kote se gang k ap mouri, kote se polisye k ap blese, kote se krim k ap fèt nan peyi Dayiti. Men jodi a, si nou kapab konstate gen yon chanjman ki fèt nan yon pa nan peyi a, m oblije yon lòt fwa bat bravo e di felisitasyon avèk komite sa ki te òganize yon kokenn chenn festival nan Okap, kote plaj la vrèman te boukle, plaj, pak, piblik, tout vrèman te boukle, tèlman te gen bèl aktivite nan vil Okap. Yon lòt fwa ankò felisitasyon avèk komite a ki te òganize sa, paske gen lontan nou pa kapab jwenn sa yo, paske nou kapab konstate, nou pa menm rann kont ki dènye fwa te genyen yon match entènasyonal ki ta jwe nan stad Sylvio Cator, si tèlman peyi a rive nan yon pwen moun pa kapab viv nan peyi a ankò. Se yè tou, yè dimanch lan, kote te gen yon gwo avyon ki te debake nan èpòt nasyonal la, kote avyon sa te pote plizyè cha de gè avèk plizyè Toyota, tankou jan n ap gade la, ki make UN nan yo menm, kote ONU li menm yon lòt fwa debake nan peyi a pou menm afè politik ke nou tout konnen ke nou menm Ayisyen nou pa ka met tèt ansanm, espesyalman moun nan gouvènman yo, moun pati politik yo, toujou gen yon zigzani k ap fèt, e chak fwa mesye sa yo debake nan peyi a, se pa anyen se yo vin regle. Anpil nan nou, espesyalman nan popilasyon an, gen dwa panse lè moun sa yo debake, se sèvis yo vin rann nou. E se pa vre ditou, paske moun sa yo menm, chak fwa yo debake nan yon peyi, ou sipoze peye yo, peye gaz nan machin nan, se pou peye kote y ap rete a, se pou peye manje yo, e fò w peye yo lajan pou yo voye bay fanmi yo an Ayiti, se travay y ap travay, e se travay yo vin travay, konparman avèk polis nou yo ki gen vi yo y ap riske chak jou sou le teren an, k ap kwape bandi tanto an Ayiti, tanto tout kote nan vil pwovens yo. Pandansetan, yo pa menm kapab peye yo, yo dwe yo konbyen mwa, e chak fwa ke polis ap mouri, epi kite pitit yo, fanmi yo, pa janm konn kisa timoun sa yo ap devni. Se konsa, tankou jan n ap gade la, plizyè machin te debake nan èpòt nasyonal la. Epi, sa k fè aktyalite ankò, se gouvènman dominiken yon lòt fwa ankò, tankou jan n ap gade nan videyo sa, ki gen plizyè dizèn Ayisyen, Ayisyèn, yo te debake nan ti kalòj sa, n ap gade tankou nou rele machin sa yo kalòj la an Ayiti, yo pran Ayisyen sa yo, whatever, kote yo jwenn yo, yo mete yo nan kalòj la epi yo vin debake yo sou fwontyè, pafwa nou konnen moun sa yo, tout avwa e èt yo ret nan Repiblik Dominikèn, kote moun sa yo te gen dwa gentan gen kay, kote yo gentan gen tout byen yo nan peyi a, epi yo pran yo pimpe yo, tankou nou kapab konstate sè dènyèman, m te poste sou videyo a, kote ke popilasyon dominiken an t ap fè manifestasyon, kote l te fè konnen ke Ayisyen, l pa bezwen Ayisyen vin depanse, oudimwens vin fè biznis nan peyi yo, retounen nan peyi nou, poukisa nou pa vin viv nan peyi yo, paske lopital Repiblik Dominiken, se pou fanm dominiken avèk dominikèn pran swen oudimwens al akouche. Se pa pou Ayisyèn, paske yo menm yo konstate ke gen plis fanm ayisyèn k al akouche ke fanm dominikèn k al akouche nan lopital Repiblik Dominikèn. Bagay yo se vrèman kastèt chinwa pou frè ak sè nou yo k ap viv nan Repiblik Dominikèn, ke nou pa konn kilè nou menm an Ayiti ke n ap kapab sispann pran imilyasyon avèk frè ak sè nou yo k ap viv nan Repiblik Dominikèn e sa k ap pran lanmè ki pral mouri chak jou nan sou lanmè. E lòt pwen ankò ki t ap domine aktyalite a, se kon nou kapab konstate nan videyo sa ankò, kote moun Latibonit te vrèman kontan, yo t ap bat bravo e remèsye polis yo, bay akolad avèk polis yo, kote yo te vrèman, vrèman kontan, yo t ap selebre lanmò twazyèm chèf gang Gran Grif la ki se Goliath, kote lapolis te etenn souf misye nan menm wikenn ki sot pase a, nan echanj de tir avèk lapolis, Goliath tonbe bèl e byen, menm jan avèk kòlèg e plizyè lòt ki te gentan bwè dlo bouch yo pandan mwa sa yo ki sot pase a. Oditè, oditris, tankou jan n ap gade la, se konsa bagay te ye. Nou te pase pou n pote enfòmasyon ba ou. Se konsa, n ap wè nan pwochen videyo. À la prochaine. Bye bye. M kite nou nan men de pla men Papa Bondye. Pridan nan lari a. Bye bye.